Sa se la. Ki tenten sa, m neke leve m sot deyò, misye neke parèt la ba sa, misye ap debouye bò kabann sa, sa w ap debouye chache anba kabann nan. M neke leve m sot deyò, sa w ap debouye chache anba kabann nan, w ap gaye anba kabann nan la. Bon bagay ou wè m te met anba kabann nan, m ap chache l. Ki bagay w ap chache anba kabann nan? Kisa l ye la? Ki bagay m te met anba kabann nan? Kisa k ka sere anba kabann nan? Anba kabann nan gen jak konn sere anba l? Men o, m pa ka, sa vle di m pa ka sere yon bagay anba l. Sere o, yo, wè apre de jodi, fout de bouch ou atè baz. Pa debouye anba kabann mwen ankò. Men lè m met tenis mwen anba kabann nan, m ap debouye, m ap chache yo, ou pran grenn ou voye isi, ou pran grenn ou voye lòt bò. E sa m rayi ret menm kote avèk ti frè. Apre de jodi pa mete sa ankò. Ou pa wè sa w ap chache la? Di m sa w ap chache. Sa vle di ou pa wè yon bagay m pran m met anba kabann nan, m pran m met anba kabann nan kounya m ap chache l m pa wè l. Yo, m pa resi konnen e sa l ye m mande w, e sa l ye m mande w. Souple ou pa, ou pa. Gade m nan je pou di m sa w ap di m. Mwen wè w tou pran timid ou. Ou pa wè yon rèv m fè lè swa m pran rèv la m met anba kabann nan pou m pa bliye l maten an la m leve m ap chache l m pa wè l.